Nou konnen yon zanj se li egziste atravè le syèl ki gen rapò antre Dye avèk lòm. Konsa tou gen zanj dechi depi aprè ke Dye li menm li te dekapite Satan soti nan syèl la tonbe sou latè, e depi lè sa vin gen sa ki rele zanj dechi. Ann wè ansanm yon pakèt zanj ke yo te arive filme pa kamera de siveyans. Se nou menm ki pral dim nan kòmantè a èske sa ki filme yo èske se zanj yo ye vrèman. An nou gade nimewo 1 an nan videyo sa pou nou dim èske sa se yon zanj ke li ye. An dezyèm pozisyon, nou genyen tanp sa ki se yon tanp mizilman, pandan ke moun yo te reyini, te gon kamera ki t ap gade yon bagay ki te vwale tou de blan e pa t gen pèsòn moun nan tanp lan ki te tou de blan, sa se anndan tanp lan ke yo te arive filme l. An twazyèm pozisyon, nou genyen ti videyo sa ke oparavan ke nou te fè li deja. Pandan moun t ap travèse lari sanzatann konsa, gon moun ki travèse l, pandan ke moun nan t ap travèse lari an, li pa gade anwo, li pa gade anba, epi vwala ke yon machin vini pou bwote misye, epi sanzatann konsa gen yon èt ki pase ki gentan sove misye, ki fè machin nan pa detwi li. An nou di m èske se yon zanj, se nou menm sèl kapab di m sa nan kòmantè a. An katriyèm pozisyon, pandan ke yon moun te tou pre yon montay, epi vwala ke li wè trè bèl imaj blanch sa sou montay la, epi vwala ke li te pran li, ke li te filme li. Di m nan kòmantè a èske vrèman si s on zanj. An senkyèm pozisyon nou genyen imaj sa li menm, e anpil moun ap doute de li, men genyen prèv ki pwouve vrèman ke se yon zanj vrèman, paske te gen moun ki t ap asiste moman ke yo t ap arive filme l la. Èske nou kapab di s on dwòn, oubyen èske nou kapab di se yon bagay ke yo arive fè konsa konsa, ok? Men gade kamera byen, w ap wè jan kamera ap souke a, wè men ni. Ok, gade l byen la pou wè, pa gen asòti de la, men nou pa ka di èske se zanj ki nan syèl la kot Bondye, oubyen èske se zanj dechi, nou pa ka di anyen. An sizyèm pozisyon, nou genyen ti videyo sa ankò yon fwa, prèske se la menm choz, men la w ap wè kote y ap filme zanj lan anlè a, epi w ap wè piblik la li menm ki anba, ki ap filme sa k ap pase a. Pa bliye di m nan espas kòmantè a kisa w panse de tout sa yo ki ap di nan videyo sa, èske reyèlman vre se yon zanj ke w ye? Maintenant, c'est à vous de jouer les amis et de me dire dans les commentaires quelle vidéo t'as le plus aimé dans ce top. Laquelle est du fake, laquelle est pas du fake, dis-le moi dans les commentaires, je répondrai avec grand plaisir. N'hésite pas aussi à me dire si tu crois aux anges ou pas et de me dire aussi.